Bonjou e bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Mwen salye nou nan non Jezi de Nazarèt. E nou konnen san Bondye pa gen anyen k ap mache. E mwen resalye nou ankò yn fwa, a chak moun ka pral gade videyo sa, mwen m ap mande nou pataje l, like videyo a. E pou travay la ka mache, pase ak yon sèl moun travay la p ap mache. Se men nan men e ki pou fè travay la mache. Ok, nou vin fè yon ti pale sou lè yon moun ap travay avè moun. Dèfwa lè w ap travay avè moun, moun nan gen bezwen w, ou gen bezwen moun nan. Dèfwa w ap travay avè moun nan, moun nan pa respekte w, li fè sa l vle avè w. E li di w sa l vle, li rele sou ou jan l vle. Men fòk moun nan konnen ou pa yon timoun. Dèfwa fò moun nan gen sajès, lè moun nan gen sajès lakay li, li toujou bon. Pase l ap toujou jwenn moun ki toujou bezwen travay ansanm avè l. Men dèfwa lè w pa respekte moun k ap travay ansanm avè w la, tout moun ap di a, moun sa li pa respekte moun, li p ap vle travay ansanm avè w. Lè konsa lè w gen moun k ap travay ansanm avè w, ou respekte moun nan, li bon pou ou. Dèfwa lè w ap travay avè moun nan, li pa ba w valè, ou menm k ap travay ansanm avè l la, ou pa gen valè devan l. Li rele sou ou jan l vle, li pale avè w jan l vle, li pale avè w lèd jan l vle. Men, yn fwa ke vrèman nou konnen nou pa ka ret san travay, fòk nou travay. Dèfwa nou mete nou deyò, se dè travay nou ye. E fòk nou travay. E kote m t ap gade yon moun ki t ap travay avè yon moun, kòman l t ap pale lèd ansanm avè l, e sa pa t pote m byen. M te kanpe, m t ap swiv, m di, a, moun k ap travay avè moun vre, ou san valè. Men yn fwa ou deyò, ou pa nan peyi w, fòk ou oblije travay. Pase si w pa travay, ou pa gen kay isit, fòk ou peye kay. E fòk ou manje. Se pa moun ki pral peye w pou ou, se pa moun ki pral ba w manje. Se ou menm ki deyò a, se ou ki pou ba tèt ou manje. Lè konsa, ou pa ka ret chita. De tout fason, fò chache mwayen pou travay. E fò w peye bil. Ou pa ka pa peye bil. Gen bil dlo, bil kouran, fòk ou peye yo. Bil entènèt, tout sa yo fòk ou peye yo. Fòk ou peye kay. Moun nan li menm lè mwa a rive pou l touche mwa kay li, li p ap gade w nan zye. E ou pa ka di moun nan ou pa gen kòb. Fòk ou peye l kay li. Ou pa t gen kay isit. Lè konsa, èske w ka chita pou w pa fè anyen? Fòk ou travay. Paske dèfwa moun nan li menm w ap travay ansanm avè l, li pa ba w respè. Men dè fwa konsa fòk ou oblije travay. Pase si w yon kote ou santi kote a pa fè w byen, w ap oblije mache pòs ou pou w chache yon lòt kote pou w met kò w. Pase ou pa ka ret san travay e fòk ou chache travay la kanmenm pou w travay. Rezon, moun nan li menm lè w ap travay ansanm avè l, li pa ba w valè. E moun nan li menm li pa panse lè w ap travay la, se fòs ou k ap travay, se paske w gen lasante ki fè w ap travay. Fòk moun nan li menm fò l konnen l bezwen w. Dèfwa moun nan li menm, lè l ap pale avè w lèd, li toujou di a, si w ale l ap jwenn yon lòt. Dèfwa lòt moun li jwenn nan pa ka bay sèvis jan w te konn bay sèvis la. Kounye a apre l ap pral di a bon m sonje entèl. M sonje entèl men kounye a la ou oblije pa ka di ou chanje entèl pase. Se ou menm ki t ap pale lèd avè l, se ou menm ki fè l ale. Dèfwa kounye a, li pral egrèt ou, men ou menm kounye a, ou gentan avè yon lòt moun. Lòt moun nan gen dwa ba w plis valè. Pase lè w soti, ou pa ka vin pou chita. Fòk w al travay kanmenm. Dèfwa lè w ap travay a moun nan, ou san valè. Konn gen gwo tanpèt, kote moun nan li pa prale, se ou menm l ap di ale. Menm si l konnen w ta pral mouri, se ou menm l ap voye. Pase vi ke se travay w ap travay avè l, ou pa gen valè. Dèfwa moun nan ta wè gen tanpèt, li ta di a, bon, entèl pa ka soti, li pa ka ale la. Pase gen tanpèt. Men li p ap di sa non, sa p ap vin nan tèt li. Se ou menm l ap di ale. Paske w san valè devan l, li pa ba w valè. Pase sa w pa t dwe fè a, se li l ap fè w fè. Lè konsa moun k ap travay avè moun, si w pa oblije pran tèt ou, ou ka gen anpil bagay ki pase mal pou ou. Dèfwa fòk ou pran tèt ou lè w ap travay avè moun. Pase se pa pou di w pandan w ap travay avè moun nan, moun nan pral vle fè w sa l vle ou menm pou asepte. Ou pa sipoze asepte. Pase moun nan li menm, fò l ta gen sa nan tèt li, pou l ta di non, m p ap voye l la, li p ap posib pou li. Non, li p ap di sa. Paske w san valè devan l. Menm yon timoun w ap leve, timoun nan gen jan pou pale ansanm avè l. Dèfwa lè w ap leve timoun nan, w ap rele sou li, ou fè bonnanj li evade. Timoun sa depi l wè w, lespri l ale. Men l pa ta sipoze konsa, gon jan ou ka pale avè timoun nan, pale avè l pou l toujou fè l konnen si l fè sa, li p ap bon. Dèfwa timoun nan l ap toujou gen lanmou pou ou. Men dèfwa depi ou konn ap pale lèd avè timoun nan, tanzantan w ap rele sou li, vire tounen w ap bat timoun nan. Depi l wè w, li pa gen lespri l sou li. Paske lespri l gentan ale. Li pa ta sipoze konsa. Dèfwa se rele timoun nan, mete l chita, pale ansanm avè l, pale ansanm avè l. Se sa ki pou fè timoun nan yon moun demen. Apre sa, timoun nan li menm, depi l wè w, l ap toujou anvi ret kote w. Men, depi w pa t la, depi w pa la, l ap toujou sonje w. Men, depi w konn ap rele sou timoun nan, depi l wè w, se kòmsi se yon dyab li wè devan l. Li pa ta sipoze konsa. Se lapawòl, se sajès ki leve timoun. Pase dèfwa tou, moun nan, lè w ap travay ansanm avè l, l ap rele sou ou, l ap rele sou ou. Li pa bon. Si w ap travay a moun nan, ou fè sa, sa pa ale byen. L ap di w sa pa ale byen, men kòman pou fè l? Dèfwa moun nan se rele pou l rele sou ou, pou l santi l byen. Li pa posib. Moun nan sipoze pale ansanm avè w, se pa paske w ap travay ansanm avè l la pou l panse se timoun ou ye. Li pa ta dwe konsa. Depi w ap travay avè moun nan, moun nan sipoze ba w valè. Fòk li ba w valè paske li konnen l bezwen w, li pa ka pa ba w valè. Moun nan li menm li pa, w ap travay ansanm avè l, ou san valè devan l, li pa posib. Li pa posib pase moun nan li bezwen w, li bezwen w, ou menm w ap travay pou pran ti kòb la. E se de ti kòb la w ye, moun nan li menm travay li ap fè l byen. Travay li ap fè l byen, ou menm tou kòb la ap fè w byen. Men moun nan li menm li sipoze ba w valè. Ou menm tou k ap travay avè moun nan, ou sipoze respekte l, ou sipoze konnen si w pral fè sa a tou li p ap bon, ou pa sipoze fè l. Paske se travay ou vin travay avè moun nan. Ou sipoze jere travay moun nan byen tou, epi w gen valè devan moun nan. E la m kanpe videyo a, m panse.